Prizonye yo, se frè nou k ap pale avèk nou. Jodi a, m vle nou kwè ke nan tèt nou ke nou safe. Pa t gen dwa imen. Pierre Espérance ki te toujou fè pòz k ap defann moun, se moun ki gen ti malèt lajan se yo l te defann. Li pa t janm defann nou. Jodi a m konnen yo pral sèvi nou pèsekisyon anpil. Paske yo konnen ke Izo te di l ap fè l e l fè l. Viv Ansanm te di l ap fè l, l ap mete, y ap mete frè yo deyò, ke yo mete frè yo deyò. Jodi a m ap mande chak grenn prizonye kenbe moral nou wo. Pa kite moun k ap di nou kouri al fou yon tou mete tèt nou, fòk nou rete trè veyatif. Paske jodi a, pa gen kèlkeswa nèg ki te Penitansye Nasyonal ki evade. Dayè, nèg yo se mechanste yo t ap fè, se yon peyi ke nèg yo kraze, tout enstitisyon kraze, sèl prizon yo te kenbe kòm yon enstitisyon ki t ap fonksyone. Jodi a, Gras avèk Viv Ansanm, gras avèk Izo, tout nèg wè kiyès ki sanble nèg. Paske jodi a, gen anpil nèg a vès la, tout rèv yo, se te kokobe yon pitit sòrèt dèyè bawo pou yo kontinye ap dechèpiye yon peyi. Jodi a, ou menm ki jwenn chans ou, ou libere la, ou gen yon grenn bagay pou fè. Pa kite pèsòn moun fè w ap fè tèt cho pou al kouri fè sa w pa t dwe fè. Rete vijilan. Lè gon peyi, nou menm n ap toujou di tout moun prè. Si w koupab, m pral devan lajistis, men pa devan gang ki la yo. E se si, m ap mande chak grenn Ayisyen, yon prizonye ki lage, li gon fanmi. E si l pa ta gon fanmi, sipòte l. Paske lè nèg la fè 15 an, 20 an dèyè bawo, li pa t gen anyen li t ap fonksyone deyò a, sòti l sòti fò l jwenn yon moun ki pou moute moral li, fò l jwenn yon moun ki pou sipòte l. Frè m avèk sè m yo, sipòte kèlkeswa nèg ki di w ke l sot nan prizon. Se nan lanfè ke l sòti. Jodi a l bezwen yon frè, yon sè bò kote l ki pou ede l moute moral li pou l pa tonbe nan nenpòt zak brigandaj. Mèsi tout moun.